Mesye, ou konnen m renmen ane a lè. Ou konn poukisa? Li antre anba Rutshelle, li pran antre anba Rutshelle, li pran tout ti fanatik Rutshelle te genyen yo. Kòman sa? Kòman sa? Ou pa wè tout moun Rutshelle yo vin plis renmen Annie pase Rutshelle menn. Gade m ap swiv menn. Gade byen. Swiv sa byen. W ap wè moun yo plis fè diskisyon pou Anie Alerte. Kounye a la yo met Rutshelle de kote. Pase yo wè se e talan e talan, tifi a gen talan. Anie Alerte gen talan pase moun y ap mete a. Mwen menm m ap toujou di sa. Ou ka konn fè, Shabba son nèg ki konn anime. Tande de. Shabba son nèg ki konn anime, èske l gen talan pase Reginald Cangé? Animasyon pa. Non, men m panse w t ap di chak moun yo gen pwen fò pa yo. Yo gen pwen fò nan live sèlman. Men mwen menm Anie Alerte pi konn chante pase Rutshelle. Mwen menm kanpe m di sa. Kòman w ka pwouve sa w di a? Monchè, vwa l fò, li ka pran nenpòt nòt. E pa moun k ap chante. Ou panse ke Rutshelle pa ka pran nenpòt nòt tou? Non. Se pa menm bagay. Pa fè sa monchè. Rutshelle e Anie Alerte lè lap chante li si lap chante yon mizik ki emosyonèl wap wèl gen li degaje pi bèl emosyon nan vwal. Pandan se tan ke pandan se tan ke Rutshelle chante plis pandan se tan Rutshelle chante plis hit ke Anie Alerte monchè m pap Wi, m pap di sa paske kisa pou n konprann chak atis yo gen pwen fò yo chak atis yo gen pwen fèb yo. Menm si se pa li ki ekri kèk nan yo, men li gen hit pa li. Vwala. E, kisa n vle n konprann? Mwen menm, sa ka rive moman la, e Annie ba Rutshelle on pa kalap. E, se vre. Men, m panse ke mizikalman, Rutshelle gon pi bèl karyè ke Anie Alerte. Lontan, li genyen l. Paske jodi a la, Annie pap jwi fri mizik, men Rutshelle ap jwi fri mizik li. Anie Alerte pap jwi fri tankou se nan studio li antre. Kiyès ki di l pa ka rele m ak lòt frè to? Frè to pa ka jwenn mwen? Sou kisa w rele m? E Anie Alerte pa gen yon karyè ki te baze sou mizik, se yon mizik li te fè. E epi jodi a la li rive nan kafou l ap jwi fwi mizik li. Kounye a si w konpare Anie avèk Rutshelle, m kapab di men nan pwen fò Anie genyen, men pwen fò Rutshelle genyen, men m pa pral asèpte w di Anie genyen pi konn chante ke Rutshelle paske Rutshelle ke yon moun vle ke ou pa vle l ou ka gen tout pwoblèm avè l. Men Rutshelle, Rutshelle fè tout sa li konn fè e tout sa l ka fè. M panse e m plis wè Anie kòm yon atis ki sou wout e pou l fè sa Rutshelle fè. Men m pa ka di Anie e fè plis bagay ni konn chante ke Rutshelle sou kras fòm. Paske premye bagay pou nou konnen e Rutshelle te gon moman se li l te ye. Nan moman Rutshelle se li l te ye a, Anie Alerte te underground. Donk, si Anie Alerte te underground, ya, si Anie Alerte te underground, sa vle di ke, m panse, jodi a la, fri Anie ap jwi an, ki di, se prèske, m kapab di w, se sa fè ke lè moun yo pa asèpte se Fantom nan, ou fò di l. Fri Rutshelle ap viv la, se mizik li avèk Fantom. Fri e Anie ap jwi a, se paske li te gen chans pase nan vi Kadilak. Sa vle di se de bagay diferan. Nou konprann? E si w ap gade, men sa m ka asèpte nou di, Anie pi smart. Ok? E Anie pi smart paske Anie non sèlman e lè l fin pran fanatik e Rutshelle yo, Rutshelle pa sipèsta bro e endistri a nan kisa l sipèsta? On moun sipèsta li poko janm gon hit pou kòl mezanmi. E se hit sa fè ke fòk n asèpte se Fantom ki ba nou Rutshelle. Rutshelle fè tout karyè l se nan kolaborasyon. E ya, pi gwo hit e Rutshelle fè menm pou kont li, se lè pwoblèm avèk Roody a. Exactement. E hit sa mwen renmen, pi gwo hit. Ya, men Rutshelle se yon atis ki konn karyè mizikal li nan kolaborasyon nèt. Tout hit ou pral rale de Rutshelle. M tande moun ap di kite m kriye. Bon Rutshelle pa gon hit pou kò l, ou di m kite m kriye ki mete l deyò. Pandan se tan, Rutshelle poko, nan karyè Rutshelle poko janm gon mizik li fè pou kò l ki fè gwo hit. Galo sa k ap fèt. Ok, Ayiti se yon atis ki dekole avèk kolaborasyon Fantom, ki mete l deyò, ki kontinye nan kolaborasyon avèk BIC. Ya. Ok. Aprè BIC fin fon kolaborasyon ak BIC ankò. Malgre sa, e kolaborasyon Fantom nan te fè pi gwo hit ke kolaborasyon BIC. BIC te fè avèk e paske mizik Rutshelle te fè avèk Fantom nan jiska prezan la, li rete kòm yon mega hit. Sa ke ou pa konn sa ki hit. Mizik Fantom te fè avèk Rutshelle la son mega hit. Lè m di w son mega hit, l ap rete yon klasik. E jodi a la, si yon moun ap chante l, se avèk yon plezi w ap kontinye chante l. Moun yo genlè panse se bagay Roody a ki fè Rutshelle fè hit. Bagay Roody a fè pèp ayisyen pran pitye pou Rutshelle. Men mizikalman se Fantom ki mete l la. Mwen m ap di tou si pat bagay Roody a, Rutshelle te ka gentan tonbe tou. Bon, e Roody te di yon bagay dènyèman, anpil moun pa pran sans li. Li te pot voye konsèy sa ba Vanessa. M te wè videyo sa. Li di Vanessa ke li te pran nan kou sa, se yon demwazèl ki trè pwisan. Pito l fokis sou mizik li. E w ap wè Roody malgre li sot yon albòm, li pa janm pran l nan pwogram. Roody sot albòm? Mezanmi, Roody te gen yon albòm wi frè m. Manti, bon, m pa tande pale de li. Ebyen vwala, se pou m kapab di w. Donk, e, ke yon moun vle ke ou pa vle l, ou nève, ou woule kò atè, Fantom se li menm ki ba nou Rutshelle. Fantom se li ki ba nou Wanito, avèk mizik Ban m on gwòg. Yes. Fantom te gon mizik avèk Fredlin Jean Baptiste tou. Jodi a si nou ka pale de Fredlin Jean Baptiste. Ok, poukisa tout moun ki kolabore avèk Fantom yo fyè pou yo di men sa Fantom fè pou yo? Kon Rutshelle, li pa dakò. Li pa dakò. Paske li gentan santi l twò gwo atis, li twò di. Baky fyè pou l di men sa Wendy te fè pou li. Fatima pa gen pwoblèm pou li di men sa Trouble Boy te fè pou li. Oh, Rutshelle featuring avèk Wendy tou wi. Ah monchè. Sèl nan featuring menm e Rutshelle fè tout karyè l monchè. La mesye. Se te Vanessa ki te mete an kontak avè l. E. Kon Vanessa se patnè. Li featuring avèk Felicia Ross tou. Men Sa vle di featuring mesye. Anpil wi. Men vwala e sa m di w se yon atis featuring. Kounye a ok, si yon atis fè tout karyè l se featuring nèt ki fè sèl hit, sèl hit featuring li genyen. Kounye a la, ban m ki mizik nan karyè Rutshelle ki fè hit pou nou di se pa Fantom. W ap dakò. E mizik li te fè avèk Fantom nan, se youn nan mizik li genyen aprè mizik Tolerès. Nan moman sa l te fèt, li t ap genyen plis stream pase tout mizik ki fèt aktyèl. Paske moun yo genlè pa konn ki mizik yo di ki met Rutshelle deyò a. Yo sèlman tande yo di ouvri pòt, yo panse se yon lòt bagay. Ki rete la a. Epi li oze di e li menm ki pral ouvè pòt pou lòt medam yo ankò wi frè m nan entèvyou. Ki pòt? Bon, pòt yo ouvri pou li pa janm asèpte. Bon, si pòt sa li pa ouvè pou li. Ok, vwala, e an nou pran egzanp ankò, an nou pran egzanp. Si se pa Rutshelle ki pou, antre Rutshelle avèk Anthony, avèk Fantom, e avèk, kòman yo rele lòt atis la ankò, Kenny, kiyès ki gen rezon? Imajine w, Anthony gen menm pwoblèm nan avè l, pa vre? Paske l pa bay kredi. Anthony wi. Wi, Anthony te. Sa vre, e vre. E Anthony. Li fon bèl grenn hit avèk misye tou wi menn. Vwala. E, kòman yo rele atis sa ankò? M pral ba w lòt atis ki te gen pwoblèm avè l. Kenny, Kenny Dema gen menm pwoblèm nan avè l. Sa vle di, lè moun yo pa tande ouvri an, yo panse ke se paske yo krache sou karyè atis lan. Se pa paske yo ka, nenpòt moun ki ka kontredi sa m di an, espas lan ouvri pou ou. Ok? Paske pou n konprann ke m pral voye monte, kounye a la, m ouvri a deba. Nenpòt moun ki ka pwouve m mye ke sa, ann ale. Ka fon ti pale silvouplè? Sousou ka pale boubou, ann pale boubou. Bonswa wi, sak fè m fon ti pa m fon ti pale, se paske se youn nan ra fwa mwen monte sou yon live, fanatik Bedjine ap pale, mwen pa tande animozite nan sa nap di yo, m pa tande betiz, m pa tande moun kap krache sou talan fanm, isi a pa gen sa cheri. Kouche, fanm ap, m konn tande yo, fanm ap kouche, Cheri fon ti poze w cheri isi a pa gen fon ti poze w mèt a ouvè kò kòm si w te lakay ou. Se sa k fè plizoumwen mwen pa, se sa k fè plizoumwen mwen pale. Mwen men sa m vle di. Ann ale boubou. Premye bagay nou pale de hit. Mwen menm m gon bagay ki toujou, kesyon hit, hit, hit sa mwen menm son bagay ki toujou flou pou mwen. Paske a de moman, Kisa k flou pou ou a cheri? M konn poze tèt mwen kesyon, kisa yon moun rele yon hit? Paske mwen menm mwen konnen gen plizyè fason menm di kisa ki hit pou ou. Ann ale, kisa ki hit pou ou? Talè, wi. Talè, on hit pou mwen son mizik ki trè popilè. Kounya la menm, m pa konnen, Popilè pa vle di lè gen view non. Tande wi, tande. Popilè pa vle gen view non, lè moun ka chante l. Se sa m pral, m byen kontan se ou menm menm ki di ke se pa lè yon moun gen anpil view. Paske on hit pou mwen son mizik ki ekstrèmeman popilè, gen hit ki soti depi kote l soti al tou hit, gen hit ki pran plis tan epi mizik la vin trè popilè. Pa egzanp, Rutshelle. Mwen menm mwen panse Rutshelle, m pa konn si Rutshelle se youn nan moun ki gen plis mizik, men mizik Rutshelle genyen, se Rutshelle se youn nan atis mizik li pi popilè. Se youn nan atis, men sa k fè m di sa. Li gen yon pakèt avantaj ki fè mizik li trè popilè. Lè w pran yon mizik tankou Rete La, Kòman yon moun pral eksplike m san m pap fè konparezon nou pa nan krache sou Ou ka fè konparezon, e pa krache, konparezon pa vle di krache cheri. Kòman yon moun pral eksplike m ke Rete La pa yon hit alòske premyèman Rete La soti, Rete La se youn nan pi bèl siksè ke endistri a konnen, se yon mizik ki soti ki trè popilè, bèl mizik, anpil moun renmen l, anpil moun konnen l, epi se yon mizik ki tèlman jwe paske Rutshelle se yon moun, menm si w wè Rutshelle ta fè yon mizik la kounya la ou poko konnen l, E se sa k fè gen anpil bagay, kèlkeswa sou fòm yon moun te ka eksplike, ou ka di favoritism, ou ka di nenpòt sa w ka men sa ki si se ke se youn nan atis ki jwe anpil. Rete La tèlman jwe mezanmi, si yon moun pa t konn Rete La, pa konn pran tan w tande Rete La, menm nan sèn Rutshelle w ap fini pa konn Rete La paske tout tan depi w ouvri medya, ouvri tout bagay, w ap wè atis la k ap jwe mizik la. Li te nan tèl festival, li t ap jwe Rete La. Li te nan tèl bal, li t ap jwe Rete La. Rete La janbe fwontyè la, al jis an Afrik, Rutshelle al pèfòme Rete La. Men kòman pou yon mizik konsa se yon hit? Mwen menm m flou wi lè moun yo ap di m moun nan pa gen hit, moun nan pa gen yon mizik ki ekstrèmeman popilè. E Rete La, menm si Rete La petèt twò brèf, Rete La soti. Rete La vèsyon orijinal lan, m kwè li antre 17 a 18 milyon. Li fè remix Rete La a Osval. M kwè remix la nenpòt 13 milyon. Sa vle di antre malgre l te soti, malgre te gon albòm an kou, tout bagay wi. Antre vèsyon remix a orijinal son mizik ki prè de, ki nan anviwon 30 milyon. Li fè Rete La live. Gen moun ki potko wè mennaj mwen, jiska prezan li di li menm vèsyon Rete La prefere l, se Rete La live penden, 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 den. Non, sa se, tout moun ka reponn, ka renmen sa yo renmen. Mizik la tèlman popilè, kòmsi kisa nou rele yon hit definitivman. Pa egzanp, M pa la ankò, gon moun ki di, oh m pa la ankò se mizik Kadilak. That's nonsense. Kadilak tout moun konnen se youn nan pi bon pwodiktè biznis lan gen, nenpòt atis ka travay avèk nenpòt atis, antre nan studio, pwodui mizik. Sa vle di sa pa pral retire anyen ni nan Rutshelle ni nan Kadilak. Li fè mizik la ak Kadilak that's it. M pa panse Kadilak fè mizik la sanl pa touche. Yo travay mizik la, yo fèl ansanm, yo toujou pale nan entèvyou di yo fè mizik la ansanm. So sa se de agiman k pa kanpe sou anyen. Men Rete La pa egzanp ki se pwodiksyon l avèk Kadilak. Pou menm moun ki renmen Kadilak ki anvi bay Kadilak yon kredi. Cheri, ou mèt relax. Rete La non, M pa la ankò. M pa la ankò. Ou pale twò ap souf cheri, fon ti poze. Poze cheri. Ou mèt pale cheri. Poko non, poko non Gèdi, poko Gèdi, poko poko. Nou pa ka fè l konsa. M pral poze l yon kesyon aprè sa m pral bay yon, e gen yon moun ki ta pral poze yon kesyon. Ouvè kò cheri, ou pa byen fè kè sote isi a ou pa joure moun se deba nou fè. Ok, kounye a èske ou asèpte e albòm Dozera pa gen hit sou li? Non, m poko nan albòm Dozera. M poko menm nan albòm Dozera. Menm asèpte ak sa w di yo cheri. M poko menm, paske deba hit, hit, hit la son deba k kòmanse depi nan Dozera. M poko menm nan Dozera. Ok, ann kite sa. Kòman nou ye? M ap tann lè w rive nan li. Nan fòm. M pat anvi Kòmsi m vrèman vle konnen. Talè chouchou, talè chouchou. Èske se moun yo konsyan vre lè y ap di ke l pa gen hit? Pa egzanp, m konn ap gade de mizik Bedjine yo mete nan isi. Pa egzanp, yon mizik tankou. Talè bobo. Isi a men kòman l ye. Ou fin pale, si yon lòt moun ap pale, n ap pran yon ti mosyon. Menm jan wè mwen, m poze yon kesyon ou pa chwazi reponn. Ban m ba Shama pale apre sa, n ap pale. Konsa n pale serye talè. M ap ouvri mikwo chouchou. Bon, m espere nou anfòm. Bon, m ap pote yon ti eklèsisman. M ka konprann demwazèl la. Pa gen kras moun ki ka krache sou efò Rutshelle. Yeah. Ki ka kòmsi vin di Rutshelle pa yon ikon nan biznis lan. Klè. So, yon moun ki di sa, w ap mechan anpil. Anpil, anpil. Men, ti pitit la manke, se vre ke rete la, rete yon hit. Wè. Se yon hit. Ou pa ka di l pa hit. Men ou konn sa k fè kòmsi li rete avèk rete la, rete la, rete la? Paske pa gen anpil. Wè. Li ta bay plizyè egzanp. E pa vre non. E pa vre non. Tande, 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 tande. M pa la ankò tou. M pa la ankò. Pa la, oh, pa la, pa la ankò. Donk, se paske kòmsi, rete la se afè, n ap pale de afè pa moun nan. Li pa vle yo pale de, tande, tande ti cheri. Tou lè de pou li yo ye. E pou li yo ye. Ou pa menm konn sa w ap di an menm. Ah. Ou konn kiyès k ap pale. Kite mesye a pale. Cheri, isi a nou pa renmen agresyon. N ap fè l nan respè youn pou lòt. Ban m di w, ban m di w. Men nan kisa m vle rete, pale avè nou. Yon hit, se, nou t ap pale de hit. Ou wè hit, se kote l soti an, li hit. Li hit. Wi, li ka pran tan. M pa gen pwoblèm pou l pran tan. Men, nan etchemay la, gon pakèt manti yo t ap ban nou. Se kounye a nou vin wè yo te manti. Paske mwen m pa t wè l. Mwen m ap plede jwe, m ap plede jwe avè moun yo. Dèfwa mwen m pa konnen kòmsi se te manti y ap ban mwen. Sa w vle di? Men sa m vle di. M gen dwa rive la, m ap jwe yon mizik la. M santi m ap jwe. M ap fè gig la a moun nan, m santi m ap jwe. Men, piblik lan aksepte mizik lan, men yo pa reyaji. Yo aksepte sa k ap fèt la, mizik la ap byen jwe. M ka ba w egzanp. Mwen menm m jwe. Se m jwe avèk Rutshelle. M jwe a Rutshelle Gwo Mòn. Ya m raple m kilè. Lè l t ap jwe kot Fout Cheri a. Vwala. M jwe avè l. Men tout moun aksepte ke pwogram nan se yon bèl pwogram. Rutshelle vini, tout moun kòmsi anvayi pwogram nan. Bèl atis, ou wè nan kesyon atis, nan bon mwen menm kòmsi la la nou pral, m pa konnen fanatik Bedjine yo ka gen yon ti pwoblèm avè m nan sans sa. Non, yo pa ka gen pwoblèm ak verite, ou bay son atis. Ou wè nan kesyon atis, nan kesyon sipèsta, se tankou Gracia Delva m gade Rutshelle. Ok. Nan ki sans? Men nan ki sans? Ban nou plis esplikasyon. Ok. Men nan ki sans? Ou wè lè Rutshelle parèt nan etchemay la, li pran tout moun. Li pran medya, li gen fanatik, li genyen kòmsi tout sa l fè bon. Men, tande wi lè m di tankou Gracia Delva, se pa li k pi fò vre. On bèl fanm wi. Ou konprann? Men se pa li k pi fò vre. Donk, etchemay la tèlman gen fanm ki fò ladann ki pa kòmsi swa m pa konnen si se hit yo pa fè oubyen endistri an pa vrèman ankadre yo. M pa konnen kòmsi kisa k ap pase. Men chaje.